Bonjou, bonswa tout moun, non m se Maya Ferry pou menm k ap gade m pou la premyè fwa. M ap mande w pou abòne nan channel sa, ban m yon like, kite yon kòmantè pou di m sa w pral panse de videyo sa. Ou menm k ap gade m la k potko janm gade m avan, k potko janm gade yon videyo konsa avan, ou rate pi bèl videyo nan vi w yo. Paske ou kouche lakay ou, ou konn wè w kouche w vrèman raz, ou bezwen yon bon sijè. Ou konn sou YouTube la w pa jwenn anyen serye pou gade. Sa w wè yo ou pa sou gade yo, so se la pou vini cheri. Paske mwen pawòl mwen yo gen nanm, pawòl mwen yo gen sans and pawòl mwen yo bon pou tande. Ou konprann? M pa di sa lòt moun yo ap fè yo pa gen, pa bon non. Men sa k vin pase a sa m ap di yo, yo just relate, yo relye avèk sa k ap pase nan vi nou nan moman an. So sa m pral eksplike la se pwoblèm yon moun genyen li deside pataje l avè m, pou m ka pataje l avè nou, pou nou ka ede l. Sa vle di, ou oblije rete la paske ou ka nan pwoblèm sa tou ou pa konn sa pou fè. And m gentan wè sijè sa l vrèman emosyonèl. Paske lè m ap li l la m pa kache di nou dlo sot nan je m. Sa m te oblije li l avan. Paske m te oblije kite dlo a koule avan pou m te ka vin la. Paske m pa vle nou wè m k ap kriye. Sa ka fèt on lè wi, paske pa panse m se yon wobo m pa konn kriye. Pa panse sa cheri. Pa panse poutèt m ap ban nou konsèy la mwen m pa gen pwoblèm. Pa panse sa boubou. Ou konprann sa m di nou an? So, rete la ban m li pwoblèm nan pou nou. Rete la m di w pa ale. So, hi. Kòman w ye? Mwen byen cheri. E ou menm kòman w ye? Kòman w ye? Mwen ekri w pou m pataje yon bagay nan vi mwen ak ou. E m ta byen renmen ou di m sa w panse de li. Kon li konsène relasyon mwen ak papa m. M vrèman renmen sijè sa paske l pa de fi avèk gason, paske plis sa m jwenn se fi ak gason. Li konsène relasyon mwen menm ak papa mwen. Mwen pa t rekonèt li, sa vle di lè m ap grandi, moun mwen panse ki te papa m nan, e pa li ki papa m. Mwen vin rekonèt vrè papa mwen lè m te gen 15 ou 16 an. Se lè sa manman m te santi l nesesè pou l ban m verite mwen padone manman m paske sikonstans lavi fè ke li te oblije fè chwa sa. Mwen gen 23 zan kounya. Men sa ki ban m pwoblèm nan se ke moun ki swadizan papa m lan li pa konpòte l tankou papa m a 100 pou 100 e lè li la pou kèk jou li fè efò li ranpli devwa l men kou l pa la m p ap janm tande l pou plizyè fwa, pou plizyè mwa. L ap viv lòt bò, mwen menm mwen Ayiti. Menm si mwen pale avè l eseye konprann poukisa se konsa l ap konpòte l, li toujou reponn nan sans ke se mwen k ap fè move lide, ke se pa vre, men sa ban m anpil pwoblèm, mwen santi mwen mache dèyè l twòp pandan ke fòk se li toujou ki pou ta ap fè efò pou ratrape tan ke nou pèdi yo. Cheri doudou, kòman w ye? Mèsi paske w fè m konfyans avèk sijè sa ki vrèman sansib, ki vrèman enpòtan pou ou. M ap fè w konnen ou pa sèl. Ou pa sèl nan sa w ap. Ou wè jan m ap di w pa sèl la, konprann sa m ap di w lan, tande? Fò ou dwe gran timoun. Gade figi m. Ou pa sèl. Ou pa. M pa la pou m fè w ri non cheri, men m oblije di w sa. M oblije di w ou pa pou kont ou, yon glòs m t ap chèche la paske m santi bouch mwen dry. Ou pa pou kont ou cheri. Sa e fa l ye m pa ka met fa bobo. Ebyen cheri doudou, pa di m pa fokis non, m fokis wi bouch mwen m santi k ap chire. So m oblije, m pa son ti aveno. Paske m ap pèdi bouch la, m pa kwè nou vle m pèdi bouch mwen, e pa vre? M pa kwè nou vle m pèdi bouch mwen. So, ban m pale avè w cheri. Ou wè sijè sa w pran an, li pa yon sijè piti. E m di w ankò mèsi paske w pataje l avè m. Sijè sa a gen 2 volè, ou konn wè yo di lè yon sijè gen 2 volè, tèl bagay. Sijè sa a gen 2 volè, 3 zenglendo, 4 kasèt kay, rès moun yo just disparèt nou pa konn kote yo fè. Tèlman sijè sa a anpil. E m p ap rete sou li anpil, m ap just di w sa m panse byen rapid and sa w sipoze fè. M pa ka di w sa papa w sipoze fè paske m pa nan plas li, m pa pale avè l, si li te vin mande m konsèy, m t ap di l sa l bezwen fè. So ou menm ki vin mande m konsèy la, ou bezwen konnen sa pou fè fas avèk sitiyasyon sa. Cheri ban m di w byen, ou grandi kote ke ou pa t konn papa w, ou pa t, moun ou te panse k papa w la e pa li k papa w. Ou pran premye chòk ou a 15 an. La ou mouri. Se sa k raz la kote w vin peye pou li. But sensèman, la manman w di w padone l, ou oblije padone l, paske jan m di w la l eksplike w sitiyasyon ki fè sa, men la, se la tò a fèt. Paske dèfwa yon moun konn fè yon bagay pa emosyon, but kounya la, timoun sa fin grandi kounya, se jan de bagay sa. W annik di, Yeah, papa w pa la, but sa k vin pase, timoun nan pral mande w kot papa l, bagay sa yo. Sijè a anpil. Paske lè timoun nan piti l ap poze yon pakèt kesyon. But m santi 15 an on ti jan twò lwen. Lè timoun nan piti piti l ap rele mesye a papa bagay sa yo. Kan m wè l kòmanse gen yon ti nanm bagay sa yo. M pa nan plas manman w cheri se sa m ap pale. Pa okipe, m pa ka di w pa okipe sa m ap di w lan, but pa okipe kòmsi sa m ap di w kounye a pou w al reyaji yon lòt jan w pa t reyaji. Bon se konsa m wè l pandan ke se pa mwen ki nan sitiyasyon manman w lan, men se konsa l wè l te ka reyaji e sa l fè. Bon m kite pati sa, paske l pa twò, m ann di l pa twò enpòtan paske li gentan pase. Ann pale de prezan paske m pa vle pou sijè a vin twò sansib, pou kòmsi pral panse yon lòt jan, yon bagay ou te fin panse, ou fin let go, so w pral repran l back pou w al fè moun eksplikasyon, I don't want that. So cheri, ann pale de papa w kounye a ou bezwen gen yon relasyon avè l, ke ou pa gen relasyon avè l, sa fè w mal. Ban m di w byen cheri, ou wè manman m? Manman m di m yon sèl pawòl, li pa di l, li di l plizyè fwa. Men pawòl sa a li di an, m kenbe l e m swiv li, se vre. Li di w wè gason, sitou gason ayisyen, e pa sitou gason ayisyen, gason ayisyen paske se ayisyèn li ye, li poko, li pa t janm avèk yon lòt nasyon. So se sa k fè lè l pale, li di gason ayisyen. Li di m wè gason ayisyen, yo pa konn pitit, se fanm yo konnen. Wè depi yon bagay rive w la, yo vire dèyè yo, yo kite pitit la ale kite w. And sa fèt, m gen prèv, trust me chérie. You're not the only one. E pa sèlman ou menm ki nan sitiyasyon sa. So ou wè depi pitit la fin fèt, gason an konn menm chanje jan li ye, tout bagay gentan chanje, bagay sa yo. Yo pa konn pitit, yo gentan pral chèche lòt fanm ki poko fè pitit, oubyen ap chèche lòt fanm ki jèn, oubyen ap chèche, yo ka al pran menm fanm ki gen pitit deja, ou gentan pa bon pou yo. So, lè yon bagay pase, yo pa moun k ap tounen vin kè de pitit. Pifò ladan yo, nou menm gason k ap gad videyo sa. Se pa kòmsi m ap di nou tout konsa. Pifò, 99.99 pousan gason ayisyen konsa. Ou konprann sa m vle di w lan? So, lè moun nan fini, li pa kè de timoun nan ankò. Se sa k vin rive. Se sa k vin rive. Se sa pou admèt. Men nan kòmsi nasyon w soti. So, ann pa gade papa w, ann pa gade manman w, ann gade kòmsi nan ki nasyon w soti. Nou wè sa k ap pase la. Sa vle di nou gen yon pwoblèm natirèlman ayisyen lakay nou. Sa vle di, dikou, ou konprann? Ou gentan konprann sa m ap di w lan. Se nan sa w pran la. Ou pran nan yon papa ayisyen. Ok? Sa se youn, cheri. Dezyèmman, lè w wè l kote w li fè sa l ka fè a, li fè l, li just fè l, li konnen se pitit li l fè l. But ou wè depi l pa kote w la, se pa konnen l pa konnen l gon pitit non, but li pa gen ap, men li te ka nan kay avè w, li pa gen relasyon avè w. M konn plizyè moun konsa. M konn plizyè moun konsa. Ki nan kay a manman l a papa l, papa l nan kay la. Ou menm kòm pitit ou konn papa w la. Ap gon diferans kanmenm. But diferans lan gen dwa pa twòp jan w wè l ye la. Yo nan kay la e kòmsi yo pa t la. Pifò bagay se manman w ki konnen l. Se sa k fè manman avèk papa ayisyen yo p ap janm. M pa renmen lè papa ap mete yo anfas manman, ap vin panse se yon bagay. Non cheri, pa fè sa. Manman rete manman. Manman toujou rete avè w no matter what. Manman w te ka fè menm bagay la, li te ka just fè kado ou pa t menm konn manman w kounye a. But li rete avè w, se sa pou w wè. Pa gade kòmsi tò manman w fè a non. Gade l fè w, li ba w edikasyon, l rete avè w, sa vle di se kounye a w konn papa w. Si at least papa w te konn voye yon bagay, manman w t ap di w yon bagay kanmenm. Trust me. Si papa w te konn voye yon bagay, li ta vle di se li menm avèk moun ou rele papa a, se li menm ki ede nan moman an. Ou konprann sa m di w lan? So, m konprann bagay la fè w mal cheri, but it is what it is. There's nothing you can do. So, ou di m ou pale avè l deja, li just kòmsi chwazi aji jan w di an, so pa gen anyen lòt nou ka di egzakteman. So, sèl sa m te ka di w, admèt ke se konsa papa w ye. Lè fini, sispann chase li. Sa ka vin fè l vin yon ti jan, paske ou menm ki vin kounye a ap chèche lanmou papa w. Jan w wè timoun ap viv ak papa, e sitou nou menm ki renmen gad fim, nou wè jan timoun ye avèk papa yo. Han, pitit, you're not the only, e pa sèl ou menm ki nan sitiyasyon sa. Pa gon timoun ki pa renmen gen lanmou papa l, kòmsi, paske lè w wè sitou lè w fi, ou bezwen papa w, kòmsi gen de pawòl a papa w ka pale l, but pitit se sa l ye. Se sa k fè lè w fin konsa, ou just pran san w, pran tan w pou gon bon nèg. Pa pran nèg pou lajan. Ou bezwen sa, pou yon moun ou ka grandi avè l, k ap ka fè w santi lanmou papa w pa t ba ou a, pou l ka ede w avè l. Ou konprann sa m di w lan? Pou l ka ede w pa gon lanmou papa, pa gon lanmou patènèl, sa vle di pou l ka ede w avè l. Pa al pran moun ki pral ba w strès sou strès ou gentan pran nan lavi w deja, ok? Lè fini pa pede ekri l. Ou gentan montre l ou bezwen l fè devwa l. So kite l kounye a, sa l fè l fè l. Pa fè l tou se li menm paske si w gentan rive nan laj sa a cheri, ou grandi, kounye a w gran timoun. Kounye a w gran timoun. Ou wè w ka rive la cheri, ou ka kontinye san li. Let it be. Si l vle vini, kite l vini. Ou menm regle afè pa w, fè afè pa w. Because at the end of the day, jan m t ap pale avèk manman m avan yè, yon bagay ki ap detwi timoun ayisyen yo kounya, ayisyen menm yo toujou ap di, oh, fanmi w ka fè yon bagay, papa w, manman w fè yon bagay, sè w fè yon bagay, matant, tonton fè yon bagay, kouzen, kouzin fè yon bagay, lòt moun ap di oubyen menm manman w oubyen papa w ap di, non pa fè sa e kouzin ou. Kouzin de what? Non pa fè sa e sè w. Sè! Depi w fè m yon bagay ki pa byen that's it. M ap fè w santi w sa w fè m nan and I don't like it. M ap fè w santi l menm jan avèk tout moun. M pa kè. Depi yon moun w ap fè m yon bagay ki ap deranje m espirityèlman, k ap deranje lavi m, m ap fè w santi l kòmsi m t ap pale a nenpòt moun. M pa bezwen konn kiyès ou ye. M p ap di w mo deplase, men cheri pito m te di w mo deplase. Paske m ap fè w konprann sa w ap fè m nan se pa konsa moun trete moun. E nou konn valè tèt ou, travay pou ede tèt ou cheri. Fè, chèche wout pou debouche tèt ou, ok? Bay tèt ou yon okipasyon, gen de bagay ou pa panse avè yo mon amour. Ou konprann cheri? So mèsi anpil paske ou te chwazi se men menm ki pou te pale sou sijè sa pou ou, and m byen kontan. Jan m di w la, ou pa sèl ou menm. Plen moun la k pa genyen lanmou papa yo, ok? So jan m di w la, w ap eseye pale avè l, lè l kote w, sa l ka ba ou a w pran l. Li pa ka ba ou tou, pa fòse anyen, pa fòse pou papa w ap tcheke sou ou detan. E sa w bezwen, kòm ou konnen l konnen w vle pou l ap tcheke sou ou, bagay sa. Se pa sa l ye cheri, admèt li. Si w ka kriye, kriye, bon sa m ka di w. Se sa l ye, mande Bondye direksyon, mande Bondye plis bagay pou ede w, ou konprann? Mande Bondye pou l ba w fòs fas avèk sitiyasyon sa, paske ou fèb, ou bezwen l nan moman an, ou konprann? And kwè m wi cheri, gen yon bagay w ap fè kounye a, gen yon kote l ka ap wè w la, se li menm ki pral mache di men pitit li. Yeah. Plis montre l kote w kanpe, plis, si l wè tou, gen k pap menm wè. Sa w ye pa itil anyen. Alelouya. Ebyen cheri m te kontan poupou. So kouraj ou konprann sa m gen w la m ap toujou tcheke sou ou and gen bagay pèsonèl pa m pral pataje avè w. So because m vle w santi ke ou pa pou kont ou nan sitiyasyon an. M konnen sa w ap chèche a. M pa santi menm bagay avè w but m gen bagay pa m mwen santi. Ok? Se pa kòmsi m ap montre la m fòt, m pa konn kriye. Yes sa rive. Men cheri m admèt sa k fèt lan. M admèt li and m travay pou m montre nenpòt moun li te a, ou dwe fyè kounye a pou di ke m se pitit ou. Ok? M se pitit ou. And pou ap chèche m o non de Jezi. So cheri m kontan ou te chwazi pataje sa avè m and sa vrèman fè m plezi, m renmen nou anpil. So pa bliye pataje videyo sa paske gen yon pakèt moun. Gon pakèt moun ki nan sitiyasyon sa ki bezwen tande, ki bezwen fòs, ki bezwen pawòl de pwa ki pou ede l fas avèk sitiyasyon sa. And m ap mande nou kòmsi pataje videyo a and kite yon kòmantè pou li, jan m toujou di, se nan kòmantè la l pral wè nou avè l vre, nou konprann li vre. Ou wè lan videyo sa yo, m pa janm gen anpil moun ki gade, sa pa ban m pwoblèm paske kantite moun ki gade yo konprann and yo kòmante. Chak sa k kòmante tou mwen renmen l paske yo soti nan kè nou, nou pran san pou n gade tout videyo a. Paske moun ki mande èd la bezwen èd. Imajine w nan plas moun sa k just bezwen èd, ki bezwen tande moun avè l. Ou konn sa m di w la, dèfwa w gen yon pwoblèm ou pa ka eksplike zanmi w li paske li pa konn fas sa nan ou. Se tankou mwen menm. Tankou nou menm k ap gade m la, nou konn Maya Fairy k ap fè w ri sèlman, nou pa konn wè m k ap kriye. Lè m ap kriye, m al chèche yon moun. M gen moun pou sa menm. M gen moun ki konn feblès mwen. M gen moun ki konn lè m fò. Nou konnen m lè m fò, nou konnen m pou ede nou. But mwen menm tou m gen feblès mwen. M gen moun m konn al kriye bay tou. M gen moun m konn rele pou konsèy tou because I need that. You know what I mean? But sa pa anpeche ke gen lòt ki pi fèb pase nou menm, pi pase m. So m ka ede and m p ap janm kanpe ede. And videyo a te mèt gen 2 views depi moun ki te voye l lan gade l, se sa l ye, ok? So m renmen nou anpil, bye bye, pa bliye abòne nan channel sa ankò si w te renmen sa k sot fè lan, ban m yon like, kite yon kòmantè pou di m sa w panse de sijè sa ki te vrèman delika, and pa bliye ou menm ki gen sijè pa w la, voye l nan DM Maya Fairy 25 kounya la, so m ka fè videyo pa w lan, and lè m fini m voye link lan ba ou, sa vle di m ret an kominikasyon avè w pou m fè w konnen ke mèsi paske w chwazi m and m voye link lan ba ou and that's it. M renmen w anpil, bye.